chak swa. Konbyen w manje? Oubyen èske gen yon mwa, èske poko janm gen yon mwa nan show a pase? Kesyon fini la? Ke w manje deja? Ok. Pou m onèt avè w menn, pou m onèt avè w menn. Ah, pa konplike bagay la. Ou poze yon kesyon, m pase modifye li. Che, kòman m ka di sa? Èske pa gen omwen 3 moun ki pase nan show a ou? Ok. Bon, ann pale, ann pale. On di les termes. M byen di w menn. Pa koupe l nan wout, koupe l tout nèt. Si se pou moun ki pase nan cho a, m plumen, chaje, tann, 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 tann. Men se de seri de moun ke m te gentan konnen avan cho a, ki pa tande m byen lontan, ki vini akoz tankou Ah, Chelsea, monchè. Yo pa tande w lontan, yo vin pran nouvèl ou. Yeah, kòmsi yo pa, akoz kòmsi nou te konn ap plumen, nou gon sans nou vin alèz kòmsi yo pa pè, yo pa pè pou yo, ah, PMC monchè. Ou poze mwen kesyon m ap reponn. PMC m ap redi l repons ankò. Yo pran nouvèl ou, epi w ladan l tande kri kri. PMC, m ap redi l ankò. M ap redi l ankò. Si se pou fanm, mwen plumen nan cho a. E pou sa ke talè a ke player, se lè ki smart. Ah, pa fè m menm bagay la, monchè, pa fè m sa. Se lè ki gen pawòl. Non, tout bon vre, si se pou moun, si se pou moun, mwen plumen nan cho a chaje. Men se de moun kòmsi. Friend mwen, se pa rapò a jan nou te alèz, epi yo di, kèt, mesye, m gen lontan m pa janm tande Toto gad Toto, epi lè n vin la, nou gon jan nou alèz. Men kòmsi, dirèkteman nan cho a la, kòmsi yon moun vini, epi aprè cho a, e non, sa e pou tout bon, e PMC. M tante plizyè fwa. M tante plizyè fwa. Sa rive m, tande, tande, sa rive m plizyè fwa, kòmsi yon moun pase nan cho a, m di, shit, man, ta kraze manzè, wi. Men anojou sa poko fèt. Paske m son moun ki, banm di w bourik sa. Bon sa ka rive, m rive yon kote, ka toujou gon ti kadejak ki fèt sou mwen, konprann? Dèfwa nou fèb. Men m son moun, m pa sosyab menm, sa vle di m pa renmen sòti. Moun pa gen kontwòl mwen. Èske w konprann? Men gen moun ki pase nan cho a deja, m anvi plumen. Men gras a Dye yo pap janm jwenn mwen. E wout mwen pa wout yo tou, sa fè nou pap kwaze. Èske w konprann? Nou kwè w. Èske w konprann? Nou kwè w. Kòman, kòman, kòman ou pa fè ou pa fè kwè m nan baz? Non, e bagay tout bon wi. Tankou, gen anpil moun la ki pa kon, ki poko janm wè m. Gen anpil moun la ou wè baz, gen anpil moun la ki poko janm wè m baz. Se yon moun la ki di m li konnen m, se moun ki konnen m depi lè m Ayiti, men tankou nan kote m ye a la nan moman non. Konprann? Men se sa te ka rive kòmsi m pa yon moun ki renmen pwogram, ni renmen fèt. Sa ka rive m t al nan yon fèt epi nan bwè alkòl nou fè kèk ti erè. Èske w konprann? Epi nan demen maten, konsyans mwen ka toujou repwoche m pou m di, shit man, Toto man, sa w fè la man? Toto t'as merdé mon pote, t'as merdé Toto, ou konprann? Depi lè w ap fè cho a la, pa gen moun ki konn anba cho a, ki wè w deja, ki. Eh, non, tann, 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 tann. Toto, non. Fò n korije l, fò n korije l. M pa anvi, ban m di w, m pa anvi bay manti. Wè nan moman la, e senserite k ap pale. M pa anvi bay manti. Moun ki wè m kote m kote m ye a la, se moun ki konn abitye wè m, sèl kote m konn al fè cheve m nan. Men tande, lòt, depi lè w ap fè cho a. Wi. Pa gen, pa gon moun la ka monte la k di yo te wè m ni nan klèb, ni nan pwogram, m pa janm sòti vre baz. Men pa pè a, se pa nan klèb la l fèt non Toto. Ah, menm si m di yon bagay, ou menm se yon lòt bagay ou vle di. Non. M di yon bagay ou vle chanje l. Sa m di an. Gade, m la, ou la. M pa pale de moun ki wè w, m ap pale de moun ou frape. Ou wap pale de moun, ban m di w, PMC, lè w ap poze kesyon fò w poze yo byen, paske si w ap poze kesyon an, fòk ou poze l, wap, kisa w vle di? Toto, mwen di w konsa, nan moun k ap moute nan live ou yo la, e pa moun k ap moute vin gad live la non, moun w ap pran moute vin anlè yo la. Ou bezwen konnen si m plumen yon moun, tankou pou premye fwa, moun pa t rekonèt ki konn pase nan cho a deja? Yeah. Sa rive yon sèl fwa lè m te fèk kòmanse m potko gen ase eksperyans. Pa gen non. M potko gen ase eksperyans tankou m pat konprann le fè ke m pa sipoze melanje travay mwen ansanm avèk de seri de bagay pèsonèl. E lè m vin ap pale avèk de seri de nèg tankou Modesty k ap montre m ki di yo Toto gon jan pou jere bagay yo, pa antre nan de seri de bagay. Èske w konprann? Kounye a m vin mete, m vin met plis disiplin, m pa fè sa ankò. Men sa rive on sèl fwa. On sèl fwa! On sèl fwa, sa rive. Alèz frè m. On sèl fwa. Men ou konn, ou konn, la pou m kite, pou m kite griyen dan e nou serye. E pa di m se manti m t ap bay non, men pou n pi serye toujou. Ou konnen si gen yon bagay m pi pè menn, se plumen ansanm avèk yon fanm ki konn vin nan live lan la epi on bon jou menn, m tande m nan zen sou rezo a. Yo, PMC, imajine w, bro, m ap fè videyo depi 2014. Wè konbyen ane m tann avan mond lan konnen m? Sa vle di, imajine w m pèdi tout bagay sa yo jis pou yon ti plimen. Kèt! Mwen, yo poko janm lage m nan zen non, sa vle di ou menm ou ka ladan tou. Non, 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 tankou gen de zen ki akseptab, gen de zen ki akseptab, kòmsi gen yon bagay ki ka pale, menm ap pale w de yon moun, w ap di yon bagay anba gwa ansanm avè l, anba, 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 epi moun nan just moute. M pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay, e pou m pa twò antre an pwofondè pou konnen. M panse tout depann de a kiyès on afè. Ou konprann? Nenpòt moun, bon, sa e bagay ki prive, m p ap twò antre la, men nenpòt moun ke w ap an afè, ou gon jan w size moun nan up. Ou wè, m ka di non, kòmsi nan zen non m pase sou rezo a, but se toujou bagay ki te gentan la, oubyen bagay ke m te gentan aksepte moun wè. But pa gon bagay ki soti sou mwen sou rezo a, se yon bagay ki soti epi ban m tèt m di, woy, apa sa soti? Konprann sa m di w la? Wi, se pa yon, e pa bad buzz yo ye tou, se de seri bagay moun ki pa t just okouran de li. Yeah, ou konprann sa m di w la?